Si w konnen ou s on parese, si w konnen ou p ap fè nenpòt travay, si w konnen ou s on zizi djòl prenti, ret nan peyi w kote w ye Ayiti a pa vin Amerika. Paske travay ou pa vle fè nan peyi w la, se travay sa a ki an priyorite pa bò isi. Djòb ou wè ou pa vle fè Ayiti depi w fè l moun ap kritike w, moun ap imilye w, epi ou menm w ap koute konplèks ou pa vle fè l la, ebyen pa bò isit, djòb sa a se gwo bout tonton djòb li ye isi. Ok, paske se avè l ou peye bil ou. Si w konnen w s on zizi, ou konnen w s on djòl prenti, ou konn fransè sou tèt djòl ou, ret nan peyi w kote w ye a pa vin Amerika. Paske Amerika pa gen fanm pa gen gason. Tout moun fè tout travay pou yo peye bil yo. Ok, si w konnen djòl ou prenti ret nan peyi w kote w ye a pa vin Amerika. Ok, gon sitwayen ki antre nan pwogram Biden nan la, misye prè pou l travay. Ebyen, dam kote misye desann nan, dam nan ap travay nan yon otèl. Li byen avèk yon manadjè, li tcheke yon djòb pou misye. Men, depi misye vini, se avèk yon sèl bagay nan.